fi ou wè ki pase anpil mari, se paske l pa janm jwenn yon bon mari ki ka transfòme l. Gen fi menm si w te wè l ap fè pwostitisyon, menm si w te wè l ap vann kò l, li gon nèg pou l rankontre avè l ki se yon bon mari. Lè l rankontre a nèg sa, l ap edike l, l ap chanje l, l ap transfòme l, e l p ap janm gen lide tounen nan fè sa k pa bon ankò. E se sa Jezi te fè, paske Jezi se yon bon mari. Lè l rankontre ak fanm samaritèn nan bò pwi a, mè byeneme, paske l se yon bon mari. Fi a konnen se men, Jezi se menm jan lòt nèg yo. Se yon nèg ki vin fè yon kou, se yon nèg ki vin fè yon bagay. Men Jezi pa vin fè yon kou. M vini pou m transfòme lavi w. Lè w rankontre a yon fi, lè w rankontre a yon fi, menm si fi a te gentan pase move karyè, menm si fi a te gentan pase move moman, lè w rankontre avè l, se pou w di, cheri, m pa menm jan lòt yo. Mwen menm m vini pou m kiltive w. Mwen vini pou m transfòme w. Mwen vini pou m ba w valè. Mwen vini pou m fè moun ki pa t respekte w, pou yo respekte w. Se sa Jezi fè pou legliz la. Se sa Kris fè pou legliz la. Lè w rankontre avèk yon fi, se sa w dwe fè. Se pou madanm ou pa regrèt dèske l te rankontre w. Alelouya! Se pou madanm ou pa regrèt lefè l te rankontre w, paske l santi li te gen move tandans. Li te wè bagay yo mal, men lè l rankontre avè w, li wè bagay yo nan yon lòt ang, li wè bagay yo yon lòt fason. Vi l te panse l ta pral mennen an, men l rankontre ak yon bon gason. Li rankontre ak yon bon nèg ki konn qu'est-ce que cela veut dire la femme, le bonheur du monde.